Hello, hello besties, m espere nou anfòm e m ap di nou welcome back sou chanèl la. Bref, sa fè lontan m pa repete mwen sa m santi m biza. Anyway, videyo sa se pou m anonse nou ke finalman mwen deside rekòmanse poste videyo sou chèn nan. Sa fè plis ke 2 zan, je crois ke m pa poste anyen, so à partir de maintenant, randevou chak dimanch 4 è sou chèn nan pou nouvo videyo. So, m ap poste tout kalite videyo, like vlog, chit chat, reviews, Q&A, reaction, and what else? Like, m ap vini avèk tout package la. Story time. M garanti nou nan 2 zan sa ki sot pase la, gen anpil bagay ki pase ke m ta renmen rakonte nou. Bref, si ou pa ta renmen rate youn nan videyo sa yo, e m ta konseye ou pa rate youn nan videyo sa yo paske yo pwomèt. So, sonje abone ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. An palan de sa, mèsi bokou avèk tout ansyen abone ki toujou rete sou chanèl la malgre ke pa t gen videyo ki poste sou li, yo toujou rete la. Mèsi anpil, m vrèman apresye sa. E sitou mèsi avèk nou tout nouvo abone yo. Mwen garanti nou m ap fè tout sa mwen kapab pou mwen vini avèk videyo pou nou chak semèn. So, jan m sot di nou an, pou pa rate anyen, just abone, aktive klòch notifikasyon an. E nou pati pou yon nouvo e bèl avanti. Pou nouvo abone yo, m ap di nou, e pou ansyen abone yo, m ap raple nou ke non pa m se Endev, e non chanèl la se Endev Spot. Ya, nou ka remake yon ti chanjman nan non an, paske pou referansman, chanèl la te difisil pou jwenn. Bref, m oblije chanje non pou mwen kòman sa ka mache. So, pa ezite, ban mwen avi nou sou sa, sitou, paske, you know, chanèl la pa pou mwen sèlman, spot la pa pou mwen sèlman. So, yeah, bay avi nou sou spot la, and si ou gen yon lide, yon sijestyon, yon kesyon, ou di mwens yon tip de videyo ke ou ta renmen wè sou chanèl la, espas kòmantè la, se pou ou. Just be respectful. That's all. So, sur ce, m ap di nou, à la semaine prochaine. Bye! See you on the next one.